L'eau de vie, c'est l'émission de la mondialisation spirituelle de la vie haïtienne sur toute la ligne authentique. Reveye w, reveye w, reveye w! Émisyon L'eau de vie près de chez vous. Reveye w pou ka aprann laverite. Reveye w pou ka fè yon chanjman de pozisyon, de mantalite nan vi w. Reveye w pou aprann, pou pa pwokrastine fas ak pwoblèm. Reveye w, pase dlo nan je w, paske se lè pou lavi w briye. Reveye w pou konnen lapawòl e pou tande bèl mizik ak prèch k ap rekonfòte imajinasyon w depi l fè 3 zè AM. Peng! Vire bouton radyo w sou 90.7 pou resevwa dlo k ap fè w pa janm swaf nan vi w ankò. Vini, bwè l pou pa regrèt.